San limit. Dye fidèl, mwen adore. Mwen adore. Ou twò fidèl pou ta trayi. Ou twò fidèl maten an pou m ta trayi ou, Senyè. Kè m ap chante maten an, ou twò fidèl pou ta kite nou, Senyè. Malgre enfidelite nou yo, men w twò fidèl pou ta trayi m maten an. Wi, Senyè, fidelite ou se yon fidelite san parèy. Malgre anpil dèfwa nou ale de kote ke nou pa t dwe ale, ki pou ta rann nou, Senyè Dye, chanje de fidelite ou, men ou toujou rete demere de menm. Ou trè fidèl, chè Senyè. Wi, ou se yon Bondye san parèy. Tout sa w di, vrèman se sa w fè. Ou pa janm manti. Mèsi pou fidelite ou, Papa. Ou menm ki ap tande mizik sa a maten an. Ou menm ki ap tande kantik sa a maten an. Deklare pawòl sa avèk Senyè a. Montre Senyè a ou rekonesan anvè fidelite l. Piske gen bagay ou fè, Senyè a ta dwe livre nou deja. Gen kote nou ale, Senyè a ta dwe livre nou deja. Men piske tout sa l di ak bouch li, li akonpli l ak men l, pèmèt jiska mentenan n ap konte pami moun ki vivan yo. Non sèlman pami moun ki vivan yo, li ankò gade non nou nan lis non moun ki gen lavi yo. L ap tann repantans nou maten an. Di Senyè a pawòl sa a, ou twò fidèl pou w ta trayi m. Wi, vrèman, Senyè Papa Bondye, mèsi ankò pou fidelite ou. Ou pwouve sa w ye nan lavi m. E mwen kapab kriye wot vwa, ou twò fidèl pou ta trayi m, Senyè. Wi, ou twò fidèl pou ta trayi m, Senyè. Wi, paske w pa janm chanje. Wi, paske w s on Bondye enkonparab. Wi, paske w s on Dye damou. Ou twò fidèl, ou twò fidèl. Mèsi pou fidelite w, bon Papa, souple. Wi Senyè ou twò fidèl vrèman pou m ta kite. Ou twò fidèl chè papa pou ta abandone m. Ou menm ki ap koute emisyon an maten an. Ou menm ki ap koute emisyon evanjelik sa maten an. Sa w kòmanse, ou toujou fini l, e mwen vin reyalize ou twò fidèl pou ta trayi. Adorasyon avèk tout enèji. Ou twò renmen m. Ou twò renmen m pou ta kite. Ou twò renmen m pou ta lage m nan wout. Twò renmen m pou ta lage m nan wout. Sa w kòmanse ou fini. Sa w kòmanse ou toujou fini. E mwen vin reyalize. Ou twò renmen m pou ta trayi. M vle nou konprann pawòl sa. Gen de mizik Bondye ba ou, li fè w tande yo, se yon Afriken ki fè l. Gen de pawòl li mete nan bouch ou pou dènye ane sa, fò w ta konprann. M ap chante premye kouplè a pou ou, avèk kiwòd la sèlman pou w konprann chak sa k ap di nan mizik la. Alelouya. Wi, ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan. Wi, Bondye fidèl sa a pa janm chanje pawòl. Tout sa l di ak bouch li, l fèmen l akonpli l. Il n'a jamais menti. Leve men w maten an, kriye, fè deklarasyon sa a. Ou menm maten an ki santi w vle dekouraje. Ou menm maten an ki santi w vle abandone. M vin di w maten an, prenez courage. Comme Jésus avait été dit, prenez courage car j'ai déjà vaincu le monde. Pran kouraj maten an, deklare pawòl sa a, ke Senyè a twò fidèl pou l ta trayi w maten an. Malgre w wè van e mare, men konnen Senyè a fidèl e sa l di ak men l, ak bouch li, men l ap akonpli yo. Èske legliz la prè avèk de men yo anlè pou di sa? N ap salye chak moun ki ap koute nou sou platfòm, sou kay plizyè platfòm atravè rezo sosyo yo. N ap salye chak manm fidèl yo ki toujou avè nou chak maten nan emisyon sa sou paj evanjelik ELB Levanjil Nanm e sou TikTok. Nou salye osi chak moun ki ap gade nou, ki toujou konekte avè nou chak maten sou paj ELB Levanjil Nanm, sou Facebook. Nou salye chak moun ki avè nou, k ap deklare pawòl sa yo sou lavi yo, k ap rele Senyè a twò fidèl pou ta trayi yo maten an. O non de Jezi. Ou mèt di sa avèk fyète maten an. Ou twò fidèl. Bondye fidèl, ou p ap tonbe, ou p ap mouri nan ane a. Se nan fidelite Senyè a nou kwè maten an. Se sa k fè lè van ze mare, menm jan sèvitè a pral deklare, Quand les flots de la mer mugissent et écument, et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes, il est un fleuve dont les courants régissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Paske nou konnen nan fidelite ou, ou p ap janm abandone nou. Yon Dye fidèl. Wi, ou twò fidèl, Senyè. Ou twò fidèl, Yawe. Ou twò fidèl. Alelouya.